Wè li menm. Depi maten nèg la di w l ap pote yon kòb ba ou. Nèg la mete w chita la men dat li di w l ap vini l nan wout, li pa janm vini. Wè, men w ap rele l la ou pa ka jwenn li. Pa ka nan bagay sa menn. Kounye a si m te ret al achte kredi la, m te kaka. Yo, ak gen la man? Poze, frè. Anfòm? M la wi. Monchè, 50 goud m bezwen nan men w la wi menn. Nèg pa bon la menm non menn. Depi maten nèg poko manje non frè m. 50 goud ou bezwen, epi e mwen w vin mande l? Gade misye k ap pase moun nan tenten, nèg la byen anfòm, li bagay l ap vin mande moun 50 goud. Bèl mont li nan men l, li gen nenpòt 2 mont, gad pil chèn li. Ou genlè pa wè menm mwen menm, ou pa wè? Gade pil bagay ou nan men w kounye a w ap vin mande moun, e pa n ap pase moun nan kaka nèt nan peyi sa nou menm. Oh, 50 goud m mande misye, misye ap fè tout literati sa menn, ou pa gen w ap jòs ou pa gen menn. So yo, menm lè w ap mande menn, m pa mandyan non papa. M pa mandyan menn. Pa mandyan. Se frekan menn. Epi kòman w fè w pran lari moun yo menn, ou pa menm gen kòb nan pòch ou. Si w frape yon machin menn. Se fòkè. Anben e bat ou vin pou bat mwen la. Non, si w frape yon machin. Oh oh. Imajine w pran lari w frape yon machin, ou san kòb w ap mache nan lari menn. Men ou pa wè a ou menm ki yon jèn gason byen pòtan, byen kanpe, kanpe konsa, k ap mache mande moun nan lari a. Ou pa wè travay pou w al travay. Ou pa wè sa? Kè menn, sa mache menn, misye pa gen kòb menn. Yo, deplase la tande frè m. Ka misye. Deplase tande papa. Fuck you man, fuck you. E sa k pi fasil pou yo. Men yon jenn gason konsa wi menn, menm tou grangou la m gen pwoblèm mwen. Vye tenten y ap bay pou Niki ap ban m pwoblèm, li dwe m kòb mwen la, li mete m chita l pa. Kounye a tenten sa li menm vini l ap mande moun. 50 goud ou mande yon nèg wi menn epi l pa ka ba ou l. Bon imajine w nèg sa ta frape yon machin nan lari a la menn yo pap arete l. Wè mwen menm tankou mwen menm la si m frape yon machin sak nan menm yo ka vann wi. M gen bagay sou mwen ki ka vann pou m achte bòl machin moun yo remèt wi menn. Yo san kòb nan lari menn shit menn e m grangou menn shit. Yo, chi, eskize m menn si m rantre la baz, ou konnen solèy la anba. Yo, sa fè m ap di la menn. Depi maten m poko pran. Monchè, nan lari a la pa gen bwas non baz. Monchè, m pap ba w manti menn, 50 goud sèlman m bezwen nan men w la menn, menm ou pati m ap pran avè l menn. Bòs la pran tan l li gade misye, li pran tan l li gade yon jenn gason k ap mande. Men li te leve pou l al bay misye 50 goud la. Men pandan bòs la ap leve, lè misye gade l wè se yon bout pye. Bòs la se yon endikap. Kèt! Gad kòman sa pral pase mezanmi. E bòs la lonje 50 goud la bay misye, misye pa vle pran l. Mezanmi, e mwen k ap ba nou, misye pa vle pran l. Ann gade ansanm pou nou wè. Misye gade bòs la, li gade, li gade, li pa vle pran kòb la. Bòs la k ap fòse misye. Men bòs la k ap di a, ou mèt pran l, e mwen k ba ou l, ou mèt pran l. Misye pa vle pran l. Finalman, misye lonje men l li pran l. E misye kore bòs la. Misye pral vire pou l ale. Misye ap vire an tout dezolasyon. E ann gade ansanm, ann gade. E misye gade l wè l gen 2 men l, li gen 2 pye l. Tandiske se yon endikap. L ap mande 50 goud. Misye domine. Misye bon domine. Ann swiv avè m kòman sa pral fini. Oh, bòs mwen, sa w gen la menn? Pann kawotchou m pran la, e papa. On kat pann kawotchou m pran la menn. Ok, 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 wi. On sòti m pral fè la, kounya la, ou konnen. M pran pann kawotchou a. Jan w wè m ye a la menn, m pa santi m ka. Non, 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 monchè, ou pa bezwen enkyete w, m ap jere sa pou ou, wi menn. Ou pa gen kle ou la. M ap jere sa pou ou, papa. Men ok menn, men sa w ap fè menn, men sa w ap fè menn. M ap ouvè dèyè a menn, ba yo dèyè a la, ou mèt, ou mèt. Oh, ok, ou mèt ale pran sa yo. Ou mèt jere sa. E bòs mwen m fini papa. Fini ti jèn nan. M fini. Yo, an palan de sa, mèsi anpil wi ti jèn. Men bon m di w, tankou m wè w gen konpetans menn, m wè w ka travay menn. Ou konnen, n ap met may. Bon m di w, bon m di w. Papa m gon garaj pi ba, on garaj pi ba la menn. E la m sòti la, wè m rive la m pran pann sa menn. Ok, ok, ok. Sa w panse si m ta pale avè l pou m ta fè w antre nan garaj la? Oh, bòs mwen. Men an sal wi, men an sal monchè. Mwen domèn nan m fè monchè, yo, yo, yo. Domèn nan m fè menn. Ou ta fè sa mwen menn, e pi gwo bagay. Gen lontan nèg ap mal pase menn, nèg ap maltrete menn. Ou ta fè sa mwen baz, e pi gwo bagay ou te ka fè mwen frè m. Ebyen ok, bon m di w non jèn nan. Bon, m ta pral yon kote se vre, men m gen lè m ap tounen, m pral depoze w pou m pale a papa m epi apre sa m al nan rès wout la menm. Paske ou konnen bagay la, ou konnen ou pa ka. Ok, mèsi, mèsi frè m, mèsi. Ebyen ok baz, bon m di w men sa pou w fè mwen menm. M mèt al tann mwen nan machin nan, m pral pase yon apèl la, m ap vin kote w tande. Ok jèn nan. Bòs mwen, m pa konnen si m byen trase l. Sa w panse? Fò nèt poko fin fò nèt. Li pa mal non, ou ka pase. Ah bon. M pa di w sa w te entèlijan. Wi, wi, n ap frape wi. Kounye a n pral annik koupe sa konsa. Koupe sa konsa. Alèz, annik fon ti frape sa, drese l pou l ale. Hey, ke sa pa mal non, m ap pase l. Sa ka pase tou? Men sa nòmal. Ban m wè sa. Ou degaje w wi. Ok, ok. Gade sa pou wè tou bay. Si misye di l bon. Depi w wè de nèg di l bon, konnen l bon tout bon. Li bon, li bon. Ok, ok, ok. Li bon. E mwen k pou ba w dènye mo a, ou konprann? Ya, ya, pa gen pwoblèm. Ya. Byen sa m te di w la, e pase mwen misye te entèlijan. Pa gen danje, men fò n degaje n fin a machin sa a la, paske demen se fò n bay li. Enben ok, nou pral travay, e sa m pral fè la? M te pase wè sa w t ap jere la, ou konprann? Men make sure fix la, fò n remèt li demen si Dye vle men. Enben ok. Non, ou mèt vin a bwat la pou t vini. Vin a bwat la. Ok, ti jèn. Se ti jèn nan se machin nan plen bagay men. Nèg la dat li ba w ranje machin nan men li pa janm vin pran l menn. Kòmsi w gen kote la pou kenbe mò. Ok ti jèn, mete sou sa, mete sou sa. Monchè, m pap ba w manti menn. Youn nan bagay ki motive m wè menn k ap bay, e Bondye k voye w sou wout mwen tou wi frè m. Yo, m pap ba w manti bòs mwen. Epòk bagay yo pat bon pou mwen menm non frè m. Nèg yo mande yo te konn ap mande nan lari a papa. Oh! Kòman w mande a ti jèn? Non, men mande. Bon, bon, chak jou nou nan lari a, nou mete n byen fre, epi n ap mande, men e konsa e vi sa n te konn mennen, papa. Ebyen, kisa k pouse w menm ki fè w vin nan garaj la? Men èske w te nan garaj deja? Non, non, ou te di may k ap mete Bondye fè nou a tout entèlijans, monchè, men sa k pase. Gon lè m al mande yon patnè, men, yon kawotchoumann. Lè m al mande misye 50 goud pou m manje, sa m te gon bon grangou, frè m, m p ap ba w manti. Kounye a la menn, pandan misye ap leve pou l pran 50 goud la nan men m frè, pou l ban m 50 goud la, epi lè m gade m wè misye se yon bout pye. Imajine w nèg la bout pye menn, l ap met gran may, l ap travay menn, l ap okipe madanm li, l ap okipe pitit li, epi w gen de pye w de mwen e w ap mache mande l menn. So, m te twouve sa menn imilyan, epi misye te motive m tou nan sans sa. Epi depi lè a menn m di kèt! Epi fò m kite vi sa menn, fò m chèche yon bagay pou m fè. Epi Bondye koute priyè m epi m vin kwaze w sou wout ou menn. Epi ou tou di m konsa ou ofri m travay nan garaj papa w la menn. Sa, depi lè a frè m, ou wè n ap try menn. Enben, ti jèn, se sa wi menn. Se sa wi wè nan vi a menn. Nan vi a se sa. Lè w gade, kòman m te ka di sa? Lè w reflechi byen, ou wè yon kokobe, w al mande l, ou wè ou menm ou gen de ponyèt, w al mande l li menm, ou wè kisa l ka fè, ou se yon bon nèg menn. M swete Bondye fè w rive kote w vle rive a, paske jan de nèg sa yo ra, pase li difisil pou twouve nèg sa. Enben, monchè, e la pou m di w tou, yon nèg ou wè k ap mande nan lari a oubyen swa k rale zam, swa k kenbe zam, se volonte l menn. Volonte, se sa m ap di w la, se sa m ap di w la. Plen bagay yon nèg ka fè pou met may pou fè kòb menn. Pou valè bagay sa ki gen anndan la, yo te ka bezwen nenpòt 200 nèg la, bon ou pa ka jwenn yo. Bon, bon, ann travay pou n ka voye machin nan ale demen si Dye vle. Jan n ap gade la mezanmi, aprè 6 mwa, e lavi jenòm nan te chanje konplètman. Konplètman, li gen moto, li gen kay, li anfèmen kay li. Bon, m kapab di nou, lavi l te chanje konplètman. Nan moman la, moto li an pàn, li kanpe moto li pou kontwole. Devine kiyès li wè k ap pase sou yon bekàn, ki se endikape a, ki te fè l kado 50 goud la. Misye avanse, li salye endikape a, li ba l lamen, li di, Ou pa sonje m? Endikape a di, Non, mwen pa sonje w. Misye a ap eksplike endikape a pou l di, Se jenòm ou te fè kado 50 goud la, m kapab di w, se ou menm ki motive m. E lè m ap gade, m gen de pye, m gen de men. Epi m wè ou menm ki pa gen pye w ap travay, ou te motive m, kounye a m kapab di w, a, m gen moto, m fè yon ekip bagay nan lavi m. Epi misye avanse sou moto l, li pran yon anvlòp li bay bòs la. Anvlòp sa a ki gen anpil lajan ladan l, kòm yon rekonpans li te sere pou bòs la. Èske nou wè kòman istwa a fini? Ou menm ki te renmen istwa a, pa neglije pataje l, abòne, kòmante l pou di kijan ou te renmen l.